N ap salye tout moun k ap swiv emisyon Ayiti Konsa, jodi a dimanch 7 me. E nou pral pale de yon sijè vrèman enteresan ki se kòripsyon, kòripsyon epi kontwòl sosyal. Nou, jodi a nou gen 2 envite, 2 moun, de ki nan staff la, ki nan ekip la, se kòm nou toujou konnen pwofesè Belen, jodi a nou gen enjenyè Kedmi. Bonjou, bonswa mesye, kòman nou pral pale de sijè sa vrèman enteresan. E premyèman, n ap pase plas la avèk enjenyè Kedmi. M ap di nou bonswa e se yon plezi pou mwen pou m patisipe ansanm avèk nou pou la premyè fwa e deja tou m ap salye tout moun k ap gade ansanm avè nou. E mwen di nou bonswa ankò yon fwa, bonswa mesye Berlin, bonswa pwòf Rey. Alò m panse ke jodi an se yon trè bèl sijè kote ke n ap pale de kòripsyon epi answit n ap pale de kontwòl sosyal. Sètadi ke nou konnen pa rapò avèk tout sitiyasyon sa yo k ap devlope nan peyi lakay nou a lè aktyèl, e sa te pèmèt nou pou nou kapab kesyone paske chak jou nou tande moun k ap pale de yon sèl mo ki se kòripsyon, kòripsyon. Men nou te di an nou fè yon ti chita pale pou nou kapab analize vrèman mo kòripsyon sa, ki sa l ye e menm e kòman ke mo kòripsyon sa arive blayi kò l nan tout sektè men nan peyi a, epi jiskaske pou nou kapab vin tonbe sou sa n ap pale de kontwòl e kontwòl sosyal la an Ayiti. Bon, nòmalman, kisa kontwòl sosyal la ye menm? Sètadi ke lè w pale de kontwòl sosyal, kisa ke ou remete an kesyon? Bon, nou kapab di, lè w pale de kontwòl sosyal, dabò, e kontwòl sosyal, nòmalman, se, li sipoze regilarize pa Leta. Sètadi ke se tout prensip e nòm ke Leta li menm nan, li mete an vigè pou kapab sipèvize tout kondwit yon gwoup moun men nan sosyete a, dekwa ke pou moun nan pa ale, men pou moun nan pa rantre men nan yon sitiyasyon kote ke li kapab fè sa l vle nan mitan sosyete a, jan l vle e nenpòt fason ke l deside. E menm kontwòl sosyal sa tou, li gen, nou kapab di, nou pale de 2 tip ladan l. Kote ke ou gen yon kontwòl fòmèl, sa nou pale de Leta menm ki gen kontwòl sa menm, atravè le mot du droit, e ansanm avèk lwa ke Leta sa li menm, li mete sou pye pou kapab gen kontwòl e gwoup sosyal ki genyen andedan kominote yo, peyi an menm, e k ap nan lavi kotidyèn moun yo, tou sa. Men, nou vin pale de kontwòl enfòmèl la. Kontwòl enfòmèl la, si nou pèmèt mwen, se sa ke n ap viv men nan vi kourant lan. Nan lavi kourant kote ke nou kapab pale koutim yo, vi kotidyèn yo ansanm avèk de prensip ke nou gen dwa petèt ke lè nou leve nou jwenn epi nou di ke prensip sa yo nou respekte yo. Men dèfwa tou, nou gen dwa konn gen de devyans tou paske nou gen dwa di ke nou pa aksepte avèk tèl ou tèl choz. Kòm pa egzanp talè a lè m te pran egzanp ansanm avè nou, pa egzanp nou gen sosyete lakay nou, nou konnen ke kesyon sa ki wè ansanm avèk masi madi, ou konnen jiska mentnan, Ayiti se yon peyi ki yon ti jan mete l apa pa rapò avèk kesyon sa. Men nou p ap twò rete sou li. Men nou kapab pran yon lòt egzanp ankò de kontwòl sosyal, jan ke pwofesè Rey te di, lè n ap pale de evolisyon an rezo sosyal la kounye a pa rapò avèk fason n ap itilize rezo sosyal la. Fason ke, pa egzanp, si nou ta pran yon lòt egzanp ankò, lè n ap pale de o nivo de sikilasyon woutyè. Pa egzanp, si otrefwa pa t gen pano de sinyalizasyon kote ke nou te kapab kondi machin nou lè nou rive nan yon entèseksyon, swa nou lonje men nou pou konn kiyès k ap pase avan, petèt ke sa te kapab bay yon pakèt bann pwoblèm o nivo de sikilasyon, sa nou pale de, pa egzanp, kolizyon, tou sa. Men lè nou vin gen de pano ki vin pale, ki vin mete de restriksyon ki ka pèmèt ke konnen yon endividi, avan ke menm li kòmanse pran tèl travèse, men kisa ke li dwe respekte. Alò ke m panse ke Leta an swa, di moman ke Leta a rive men nan yon sitiyasyon ke kontwòl sosyal la, Leta a pa genyen l, m panse ke imedyatman nou pral tonbe nan sa ki pale de dezòganizasyon sosyal, kote ke tout moun nèt kapab leve yon bon maten, yo deside di sa yo vle sou nenpòt moun, nou fè sa nou vle, e m panse ke se tout sa yo nèt ki bay avèk rezilta kote ke e nan sitiyasyon ke nou vin tonbe jounen jodi a, men nan sa ki wè ansanm avèk Ayiti, ki se peyi nou. Alò m pa konnen si gen nan nou ki vle ajoute plis bagay, e m panse ke m ap pase nou mayè a pou nou kapab diskite plis. Pwofesè Berlin? Ok. Mèsi. Alò, mwen vrèman apresye fason ke ou fè apwòch la, men kòm petèt nou petèt gen de zide diferan fason ke nou wè bagay yo, se ke kontwòl sosyal la, li pou tout, pou yon peyi ki òganize, kontwòl sosyal la li kòmanse dabò a la nesans. Kote ke peyi ki òganize a, lòske moun nan fèt, li genyen sa rele yon nimewo ke yo atribiye a moun nan. Pe enpòt kòman w ap rele nimewo sa, se swa ou genyen, yo rele l, yo ka rele l sosyal sekirite oubyen kontwòl idantite. Sa vle di a chak fwa yon moun ou fèt nan peyi a, yo ba w nimewo. E nimewo sa a se yon nimewo inik li ye. Se avèk nimewo sa a, se avè l w ap regle tout sa w gen pou regle. E nimewo sa a, li swiv ou depi lè w fèt jiskaske w mouri. Menm lè w mouri, nimewo sa a, yo pa pral atribiye l a yon lòt moun ankò. Se pou kisa? Se paske lòske y ap fè rechèch sou yon moun, pou yo kapab konnen kiyès ke y ap chèche. Ò, n ap viv nan yon peyi kote ke depi moun nan fèt, Leta pèdi kontwòl moun sa a. Paske w ap jwenn yon seri de moun k ap viv nan peyi a ki pa genyen yon batistè oubyen sa nou rele yon ak de nesans. W ap jwenn yon seri de moun ki pa janm fè sa rele kat didantite. W ap jwenn gen de moun yo rive nan nivo kat de vòt, yo di w yo pa janm fè kat de vòt, moun nan pa janm posede yon paspò. Sa vle di Leta pa menm konn si moun sa li egziste. Kòman w pral kontwole yon moun pandansetan w pa konnen si l egziste? Lòt aspè nan kontwòl sosyal la, se ke ou pral vin rive pi devan, ou pral wè ke Leta, li pral vle gen kontwòl moun sa, se lòske moun sa gen 18 an, kote ke li pral mande moun sa pou l fè swa yon kat didantite oubyen lè l bezwen regle yon bagay. Se ke, ò, moun sa li menm, li pa genyen sa yo rele yon ak de nesans. Vwala ke moun sa li menm, ou pa konn ki valè, ki sa moun sa fè pandan tout tan sa yo. Yo di w ke moun sa senpleman li bezwen de temwen pou vin avè l ki di ke ou rele Jean Joseph. Epi, Jean Joseph annik vini e ke yo, li chita nan ofisye deta sivil la, yo fè yon ak de nesans ba li oubyen yon batistè, l ale li fè yon kat didantite, li fè paspò, rele Jean Joseph. Men, si pa aza ou ta rive nan zòn lakay moun sa, ou ta di yon jou al avè l, lè w rive ou wè se Maten moun sa te rele. Sa vle di, moun ki anndan sosyete a, Leta pèdi kontwòl moun sa yo depi lè yo, anpil moun depi lè yo fèt, e youn nan aspè ki enpòtan, se chanje non ann Ayiti. Petèt pou anpil moun se pa yon bagay kòmsi ke moun fè souvan, men anndan sosyete a nou jwenn de moun ki a sèten aj yo fin fè yon zak, moun nan te moun Okay, li kouri, li kite Okay, l al viv Okap, enben lè l rive Okap li fè yon lòt ak de nesans. Lè l fè lòt ak de nesans lan, aprè 15 an l fè Okay, li fin ale nan zòn nò, li rive l fè 20 an, sa vle di a 35 an, moun nan, li vin gen foli pou l al nan politik oubyen pou l al fè nenpòt bagay, li deside chanje non. Epi se gade w gade w wè entèl antre nan politik avèk Jean Joseph, epoutan l rele Maten, e moun sa a pandan 35 an ki gen yon pase ki vrèman sal, e ke ki pral foure kò l anndan Leta tankou yon enkoni, e ke se moun sa yo ki pral fè anpil dega anndan sosyete a tou, kote ke nou menm, jodi a, nou rive ap peye pri a pa lentèmedyè de mank dòganizasyon ki genyen anndan Leta a, pa genyen sa rele yon baz de done nasyonal, kote ke lòske yon moun fè yon zak, ou te mèt te fè l Okay, depi w rive Jeremi, se menm moun nan, ou rive Okap, se menm moun nan, kèlkeswa kote w rive, se menm moun nan. Sa vle di, lòske n ap pale de kòripsyon e kontwòl sosyal, mwen m panse ke kòripsyon e kontwòl sosyal sa a, se yon bagay ki ekstrèmman enpòtan, e m panse ke sa a, li se baz nan sa ki rele Leta, lòske l ap kontwole popilasyon l pou l konnen konbyen moun li genyen, konbyen moun li gen ki kite peyi a, paske anndan kontwòl sosyal sa a, fò m di w tou, Leta pa konn konbyen Ayisyen ki egziste aktyèlman. Pa egzanp, se ra petèt mwen menm pou ke Leta ayisyen, lè m kite, depi m kite Ayiti, e ke yo pa konnen nan ki kote m ale Ozetazini, yo pa repètorye mwen. Sa vle di, non sèlman konstitisyon an, li di ke depi m kite peyi a, yo pa rekonèt mwen kòm Ayisyen, men Leta pa gen okenn enterè tou pou l konnen kote m ye, paske l pa bezwen m. Sa vle di, ou vin wè ke Leta pa janm vrèman enterese a sitwayen li, e se sa k fè jodi a, nou gen tout deriv sa yo anndan sosyete a. E m panse ke m retounen a pwofesè Ray afin ke nou kapab apwofondi sijè a. Mèsi. Se vrèman enteresan de naratif ekspozisyon nou fè sou kontwòl sosyal. Men, daprè tout sa nou di yo, nou wè peyi a gen pwoblèm de achiv, achiv, sètadi pwoblèm de done. Si premye devwa yon peyi pou sitwayen li, menm ak de nesans ke nou wè peyi a pa genyen. Yo pa ka bay Ayisyen yon ak de nesans. Si depi nan premye, depi timoun nan fèt, pa egzanp, kote m ye o Brezil, depi timoun nan fèt, anvan l soti lopital la, li gen yon ak de nesans avèk yon nimewo idantite. Jiskaske timoun sa a mouri, ke nimewo sa ap toujou akonpanye li. Nou kapab konstate ke, èske se pa absans de kontwòl sosyal sa ki kreye tout kalamite sosyal sa yo, e ki melanje ak kòripsyon ke nou, peyi a fè fas o nivo de kòripsyon administrativ, e nan bwat leta yo. Èske se pa sa? Paske nèg, sistèm nan konprann ke pa gen anyen k kontwole nan Ayiti. Sitwayen an menm, sètadi sitwayen an li pa gen yon dokiman legal, menm si yo ba yo, pa egzanp, yo ba yo kat SIN nan, yo ka fè milyon SIN avèk menm vizaj la. Èske se pa absans de kontwòl sa, de baz de done sa, ke nèg mesye yo pa vle dijitalize peyi a, paske le palmantè yo, yo dè palmantè enkonpetan, nèg yo pa gen, nèg yo pa gen nivo de mond lan. Mond la ap avanse, n ap wè kòman peyi a vin pi mal, teknoloji a, tout peyi nèt ap pale de teknoloji. W ap gade an Arabi Saoudit, sèlman la, yon moun ta vòlè afè moun la, avèk de rekonesans vizaj moun nan, lapolis gentan idantifye kiyès ki fè krim nan. Men èske se pa absans de kontwòl sosyal sa yo ki koze tout toumant ke n ap viv an Ayiti a? Daprè, m pa konnen, yo ka kòmanse avèk Jenè Gedmi, yo ka toujou fè yon lòt naratif de sa. M tande sa w di an, men ban m di yon ti bagay ki genyen. Mwen menm, m pa rete kwè, m toujou di sa, m pa rete kwè ke se paske Leta pa vle dijitalize e tout bagay, men nan yon fason ke pou yo kapab gen kontwòl, e jan pwofesè Berlin di depi a la nesans de sitwayen an. M panse ke se paske nou gen yon Leta, sètadi ke Leta pa baze sou jan daktivite sa yo. Paske Leta, ki sa k genyen? Paske Leta se yon Leta ki plis pran fòs li nan, ann di, men nan sa ki pa bon yo. Paske, si n ale pi lwen, ann pran egzanp, jan pwofesè Berlin te di an, lè yon timoun fèt. Wè, nou te pale, nou di ke timoun nan gen dwa chanje non l. M pral di yon bagay ki genyen, sa k ap pase jounen jodi a la. Paske mwen menm m fè yon tan, avan ke m te vini bò isi, m fè yon tan an Ayiti, avèk pwoblèm sa yo. Ki sa k genyen? Ou fè yon ak de nesans, w al fè deklarasyon de nesans pou timoun nan. W ale kote yon ofisye eta sivil, epi ou rive, epi ou di men kòman pitit ou rele. Bon, ou gen dwa menm di, men a ki lè pitit la fèt. Ou gen dwa chwazi ou ba yon lè ke pitit la fèt. Ou ka konprann ke yon timoun, ofisye eta sivil la livre timoun sa yon ak de nesans, sinye nòmal. Epi timoun sa se lè l fin fè klas filozofi li, lè l voye ap chèche ekstrè de nesans lan, dèfwa paske yo tèlman konnen sistèm peyi an pa bon, kon a la yo ou oblije gen yon ekstrè de nesans ki pou jistifye pou leta, pou ka konnen èske leta rekonèt ou andedan peyi an. Se sa fè ke majorite ayisyen vin tounen dè etranje andedan pwòp peyi yo. Kon a, se jis lè w rive men nan laj sa, ou pral konnen ke ak de nesans ou pa t anrejistre, sètadi ke ou pral oblije pral antre nan yon lòt pwosesis kote ke pou peye yon lòt kòb pou kapab refè dokiman sa. E gon bagay pou nou note ki fò an Ayiti. An Ayiti, tout dokiman ou tande moun ap fè toujou gen 2 faz ladan l. Yo pa janm, nou pa janm mete de baz kote ke pou nou konnen ke dokiman an ou vini pou vin fè l, ou jis fè dokiman an nòmal, ou pa bezwen konnen, ou pa bezwen konnen, eskize m, ou pa bezwen pral retounen pral fè dokiman sa ankò, paske ou deja konnen ke leta ki ba w la, li ba w yon garanti avèk dokiman sa k genyen an. Mwen menm m rete kwè se paske leta a an swa se yon leta ki kowonpi. Sètadi ke leta, kote leta jwenn fòs li, se nan kòripsyon an. Sètadi ke tout sa ke leta ap chèche nan men kolektivite a, sètadi ke leta toujou, nan menm leta sa, li toujou erije yon mi kote ke mi sa, li pèmèt ke tout sa ki ta dwe ale nan avantaj kominote a, tout sa ki ta dwe fèt selon nòm ak prensip ki tabli yo, men pou yo ale men nan enterè jeneral Leta a, oubyen yon gwoup moun ki nan Leta a ki vle pou se konsa sa ye. Paske nou gen egzanp o nivo nesans timoun yo, nou gen egzanp o nivo de la DGI, kote ke lè moun pral peye enpo, ou gen dwa wè moun nan la, l ap viv Ozetazini, li gen kay li depi plis de 10 an, li pa janm peye enpo. Lè moun sa a retounen an Ayiti, li jwenn yon moun nan menm administrasyon Leta a ki pèmèt ke li peye 2 zan oubyen li peye 1 an. Sètadi ke kòman Leta sa fè pa gen kontwòl pou l konnen ke moun sa a, li fè 10 zan nan peyi a, li pa peye enpo, kòman fè se 1 an enpo ke moun sa pa, ke moun sa vin peye. Sètadi ke nou gen yon pwoblèm, jan w sot repete a, peyi, le pays n'est pas administré. Sètadi ke peyi an, pa gen pyès kote nan peyi an kote ke peyi an li administre. Sètadi ke tout baz, tout fondasyon peyi an, tout baz peyi an, se koripsyon. E sesi, menm nan pi ba nivo peyi an. Pa egzanp, kòman w ka konprann jodi an, ou ale nan yon mache, ou al achte, menm peyizan, menm moun ki fè pati de gwoup moun ki pi ba a, ou tande moun nan ap vann nan fo mamit. Sètadi ke ou wè ke se pa non sèlman lè n ap pale de koripsyon, nou pa ka sèlman ap vize e gwoup moun ki sa nou kapab di les représentants gouvernementaux, nou pa ka sèlman ap vize moun sa yo tou. Paske nou menm tou an swa, sètadi ke n ap benyen, n ap benyen men nan koripsyon an. N ap benyen men nan sa ke, men n ap benyen men nan devyans ke ki gen andedan sosyete a. Menm o nivo, gade tout tout pale anpil ki toujou ap fèt o nivo kesyon lè pa gen karbiran. Kote prezans Leta? Men non, ou toujou wè, toujou gon gwoup moun tou ki aksepte li konsa, paske se ladann ke pou yo fè, ke se ladann ke pou yo fè pwofi yo. Se sa ke m panse mwen menm. Pwofesè Bernard, m pa konn si w ap ajoute kèk bagay. Bon, e pa rapò a sa ke enjenyè a di a, se ke nou vin rive Ayiti, lè l pale de Leta an jeneral, se ke moun ki pou pran desizyon an Ayiti yo, prèske nan tout domèn, nou manke moun. Lè nou di nou manke moun, se ke ou pa jwenn moun ki dwat, se ke ou jwenn moun ki pi kowonpi yo, se yo menm ki plase nan pi wo nivo Leta. E nou konstate anpil moun k ap dirije Leta oubyen ki te dirije Leta, se ke yo toujou genyen dè akizasyon ke yo pote pou moun sa yo. Men le pli souvan, yo pa vle moun di moun nan se vòlè, men yo di o se kòriptè. Men m pa kwè nou menm, se ke se san filtè n ap lage l. Nou rele vòlè vòlè, nou rele asasen asasen. Sa vle di, difè ke anndan sosyete a gon seri de pratik ke nou tolere e ke nou mete moun sa yo nan yon pozisyon kote ke yo vin santi yo alèz. Menm lè ou wè tout moun ki fin dechèpiye Leta, ki te pase nan yon seri de pozisyon, kit moun nan te depite, li te senatè, li te prezidan, li te minis, li te direktè jeneral, ebyen, akoz de absans de kontwòl sa yo, ki pa egziste, ou pral vin jwenn ke moun nan li menm, li deja konnen gen yon boulva devan l. Paske Pa ra moun ki antre anndan sistèm leta ki fè sa rele deklarasyon byen yo. Yo pa vle fè l. Poukisa? Yo deja konnen sa yo vin fè, sa yo vin chèche. Sa vle di ke difè ke pa genyen yon rejis nasyonal oubyen sa yo rele baz de done ki egziste, gen anpil bagay ki pase ann Ayiti, nou konsidere yo kòm fè divè ki pa gen yon enpòtans kapital e poutan se yo menm ki tounen vè ki wonje sosyete a. Ann pran pa egzanp, le pli souvan, gen de bagay nou te konn wè k pase, men nou toujou ap kesyone kouman tèl bagay fè pase. Ou konn gade w wè, yon bon maten w leve yo tande w di w yo boule yon tribinal. Ò anndan tribinal la kisa k ladan l? Ou gen yon seri de dosye ki ladan l, ou gen dosye tout kalite, tout zak moun fè, e anndan tribinal la tou se la ofisye deta sivil la konn ye. Ou tande yon tribinal boule. Ou konn tande yon komisarya, ou tande komisarya a swa yo anvayi l oubyen komisarya a boule. Oubyen ou tande yo anvayi pakè, oubyen nenpòt yon seri de kote, yon seri de dosye nan yon seri de enstitisyon leta ou tande yo ale, yo detwi l oubyen. Ebyen ki sa k pase? Anpil fwa bagay sa yo, se de moun ki swa ki gen de dosye e ke yo pa vle dosye sa a rive pi lwen, oubyen moun sa yo, se de moun ki yo gen de entansyon pou ke yo ale nan yon seri de pòs, men si yo rive pou yo jwenn ke moun sa, yo ka ale pou yo di, ey, men dosye entèl li te fè tèl bagay, se ke kounye a la nou vin jwenn ke moun sa yo, yo konnen menm lè yo peye fè bagay sa yo, non sèlman yo deja koupab, men pa gen anyen k ap rive yo. Sa vle di, nou vin jwenn ke anndan Leta, nou gen sa rele yon sòt de ankourajman. Paske gen yon pwovèb ki di w, bat men ankouraje chen. Sa vle di ke, difè ke moun nan konnen lòske l komèt yon zak, pa gen anyen k ap rive l, li vin tèlman alèz, pa gen anyen l pa ka fè. Li fè tout sa l vle, tout sa l bezwen, tout sa k nan lide l, paske Leta deja, li pa genyen yon estrikti ki ap kwape vagabon, ki ap kwape vòlè e ki gen kontwòl, sa rele kontwòl sosyal. Paske anndan yon peyi, si nou pran egzanp, yon nèg, ou ka petèt genyen, san ke w pa gen anyen kont yon moun ki ta leve nan menm zòn oubyen nan menm katye avèk ou. Ou ka imajine nou menm petèt nou se de nèg ki fè anpil efò, n al lekòl, ou fin fè etid primè, ou fè etid segondè, anpil nan nou, nou fin fè yon nivo lisans, nou menm fè yon nivo metriz. Se ke, se menm nan nivo sa, se lè sa ou kòmanse travay, ou wè ke kòmsi ou kòmanse petèt sa rele ap konstwi ekonomi w pou gon ti lajan, pou achte machin, pou fè kay. Men pandan se tan ou gade ou wè yon bon maten ou yon nèg, nèg la petèt ou pa gen anyen kont pou moun ki rive ki fè sètifika oubyen ki rive fè sizyèm, senkyèm segondè. Men ou gade ou wè, ou pase kote, ou wè nèg, ou wè yon kay ap konstwi, ou di pou kiyès k ap konstwi kay sa? O, kay sa se pou Ti Jan wi. Ti Jan poko janm travay yon jou nan leta, li poko janm travay nan yon antrepriz prive, Ti Jan kòmanse konstwi kay. Kote l jwenn kòb sa? Dayè, lòt bagay ki pase, leta pa menm al mande Ti Jan kote ou jwenn kòb sa, non. Epi, aprè 2 semèn, ou gade ou wè Ti Jan li fè yon magazen. Aprè yon lòt lè, ou wè Ti Jan kòmanse achte machin li mete nan trafik, epi yo di w entèl se yon gwo antreprenè wi. Men antreprenè a, mande w kote l jwenn lajan sa, ou pa konnen. Sa vle di, leta li menm, se yon leta ki mele. Pa gen kontwòl nan anyen, anyen, anyen. Sa vle di moun ki antre nan leta, li gentan konnen nan ki eta leta sa ye, se poutèt sa se yon leta gagòt, se yon leta chwal papa, tout moun vini, rantre, fè sa w vle, ale, pesonn p ap di w anyen. E vrèman enteresan, pwofesè Bellin, naratif la. Ban m ajoute yon bagay. Ou konnen, se dezòganizasyon sosyal la, e sa ke an pakèt moun gen dwa pa konprann. Se dezòganizasyon sosyal la, se li menm ki vin bay nesans avèk tout kò gang sa yo kounye a ki gen men nan peyi a. Paske ki sa gen? Si, se sa fè ke lè moun yo vin ap pale de mouvman Bwa Kale a, nou di konsa, w ap wè nou menm, nan refleksyon pa nou, nou fè nou di non, si nou pa derasinen rasin Bwa Kale a, nou pa derasinen l, se kòve ke n ap fè. Paske, fò nou konprann, se paske tout moun nan sosyete a ap voye je, y ap gade, pa gen okenn sanksyon ki poze, alòske avèk de moun ke nou, moun sa yo, pa egzanp, reprezantan gouvènemantal yo, pa janm gen okenn sanksyon avè yo. Sètadi ke a chak fwa ke moun sa yo pase nan administrasyon leta, kit moun nan li te senp direktè, kit moun nan li te minis, kit moun nan li te senatè, kit li te jij, nou toujou tande yon dal bann bagay ke moun sa yo fè. E sesi, bagay yo toujou a repetisyon pou rive jiska jounen jodi a. Kidonk, lè moun ki pi ba nan sosyete a, l ap gade li wè ke entèl ki se gwo chèf, yo akize l de vòlè, men pa janm gon pyès tribinal, pa janm gen pyès enstans ki ramne moun sa, ki pou di, men non, si w te vòlè deja, ou pa ka okipe fonksyon men nan, ou pa ka okipe fonksyon men nan leta. Alòske, w ap wè, lè nou te pi piti, lè nou lekòl, yo gon fason ke yo fè, yo toujou ap di ke yo pa tolere sa k pa, yo pa tolere pou ap fè de pratik malvèsasyon, kisa yo konn fè w? Pa egzanp, si w nan yon sal w ap kopye, yo fè w kanpe, pase nan tout sal yo pou di wi, m rekonèt m se yon vòlè, m ap kopye. Men m panse ke nan menm o nivo sosyete a, si te gen sa tou, lè yon nèg vòlè, pou nou di wi nèg la se vòlè l ye, epi pou nou fè tout moun konnen nèg la se vòlè l ye. Men non, kisa k genyen? Nou, n ap konstwi yon sosyete avèk vis kote ke nou toujou bay valè avèk de nèg k ap vòlè sou pretèks ke nèg la, li entèlijan. Se sa fè w wè ou vin jwenn kesyon Bouki avèk Malis. Kon a, lè nèg, lè ou menm ki vle mache dwat la, k ap travay nan administrasyon leta ou vle mache dwat, lòt nèg ki bò kote w la li menm nan, ki gen menm tit avè w kòm enspektè, ki gentan ap bati kay dal, epi li toujou ap di w menm se bouki ou ye paske tout moun ap fouye men, ou pa vle fouye men. Men, gon kote tou, dezòganizasyon sosyal la kote l kòmanse, se paske depi anlè, a la baz, tout moun pa bon. Si baz la pa bon, ou pa ka, nou pa ka expect ke ou gen dwa pral al mete plizyè etaj sou kay sa ankò, paske baz la deja pa bon. Kidonk, poukisa m pran egzanp sa? Lè w vin jwenn timoun ki abandone men nan lari yo, poukisa m di sa? Se paske gen chèf de gang yo, nou ka konprann se yo menm ki gen dwa gen an konivans ansanm avèk nèg nan leta a. Men gon dal lòt nèg ki dèyè yo. Yo pa gen okenn rapò avè moun ki nan leta, nan administrasyon leta. Yo pa gen okenn rapò. Yo menm, yo jis retwouve yon fanmi la. Paske olye yo chita nan lari an pou y ap mande, yo wè ke gon enstitisyon ki ouvri pòt ba yo, kote ke yo k ap mete rad ke yo gen dwa ap wè, kote ke de moun k ap viv Ozetazini oubyen de rapè ameriken k ap vante rad sou yo, yo wè ke yo gen posiblite si yo rantre la, y ap ka mete rad sa yo, ebyen, yo oblije al bay tèt yo la. Paske leta pa gen kontwòl anyen. Enben yo di, ebyen, n ap antre la. Kon a, se tout kesyon sa ou pale yo la, pwofesè Berlin, ki vin bay dezòganizasyon sosyal sa. Paske depi a la baz pa bon, pa gen anyen ki ka bon ankò pou moun ki pi ba yo. Mèsi, enjenyè Guedmé. Gen yon pwen pwofesè Berlin vrèman soutni la, vrèman enteresan, de deklarasyon revni anyèl. An Ayiti, non, jodi a, moun ka leve, li di l milyonè, li gen kòb. Se sa k fè sou rezo sosyo a, nou kapab konstate gen yon pakèt jèn, modèl yo, pa gen, yo leve konsa, pran pòz yo gen. Menm sou Facebook sa w gen la, li kòmanse bay ti 2 gouden, li kòmanse bay 10 dola, 20 dola ameriken. Lè w ap enskri, yo di w konsa, fòk ou di ki sa w ap fè, paske pou w ka deklare enpo a nan peyi w ap viv la, tankou si w Ozetazini, otomatikman, ou pa deklare lajan w fè sou rezo sosyo a, ou konnen se yon krim sa ye, ke anpil bagay ka rive w nan peyi Etazini. An Ayiti, nou wè bagay sa. Nou kapab konstate o nivo de palmantè nou yo, majistra nou yo, senatè, depite, prezidan, nèg direktè piblik yo. Nan yon jounen, ou tande nèg sa yo milyonè. Pa egzanp, ou kapab gade jij nou yo, kisa y ap fè pou ta gentan gen dè milyon dola ameriken? Prezidan, an nèg pase 4 an oubyen 5 an sou pouvwa oubyen 6 an, ou tande l gentan gen 3 milyon dola ameriken. Alò ke salè an Ayiti se goud li ye. Se menm bagay sa yo, apa de kontwòl sosyal, ki pral ba nou kontwòl finansye tou. Si Leta pa kontwole moun an Ayiti, sa vle di pral gen yon gran pwoblèm de sa nou pral de kòripsyon. Se kisa moun yo senbolize? Moun ki reprezante nou yo se de moun moral yo ye, moun ki nan enstitisyon Leta yo. Ah, ka di, ah, misye se yon direktè. Tankou isit, ou yon pwofesè inivèsite, ou yon nèg k ap travay nan bank, ou yon moun ki nan tèl enstitisyon Leta, ou wè se yon moun moral li ye. Otomatikman, li ta fè fwod, yo konnen l ap arete. Men an Ayiti, li pa konsa. Se moun sa ke nou respekte. Pa gen yon kote ou ka denonse moun sa yo, menm si ke lalwa egziste. Men yo fè nou konprann ke lalwa pa egziste pou moun, pou kategori moun sa yo. Kounye a la, kontwòl sosyal sa, li vin kreye tout devyans sosyal sa yo. Paske si entèl se vòlè li ye, ou pa ka di se vòlè li ye. Imajine nou, se menm bagay sa, ou kwè, menm jan avèk narasyon de Bouki ak Malis. An pakèt jèn aktyèlman la sou rezo sosyo yo, sa y ap fè, y ap dole moun pandan ke yo di y ap ede Ayiti. Alò ke se menm paske w ap bay lajan sou rezo sosyo, w ap bay Cash App, w ap bay Zelle, pa gen yon kote ou ka idantifye konbyen kòb nèg sa ap ranmase. Se menm kontwòl sosyal sa, se menm kontwòl sosyal sa ki koz ke nou menm, nou pa ka fè diferans ant bouki, ant entelijans avèk vis. Kounye a la, kesyon de absans de kontwòl sosyal sa ki kreye tout kòripsyon sosyal sa ke nou menm nou viktim, menm si nou nan dyaspora. Konbyen moun, m ap pale de moun, de otorite, Leta ke nou konnen ke yo arete pou kòripsyon an Ayiti, pwofesè Belin? Oh, ou fè pas la ban mwen, ou lage m nan yon gwo dosye la a. Bon, anfèt, sa mwen kapab di, se ke an Ayiti, pratik sa yo rele pou kondane yon moun pou sa li fè oubyen pou aksyon ke li poze lòske li travay nan enstitisyon Leta yo, nou jwenn sa yo, yo defini klèman nan atik 21 konstitisyon an, 21.1. Lè w pran atik 21, 21.1 anndan konstitisyon an, li klè, li di w ke li se yon krim de haute trahison lòske yon moun, non, si moun nan li se yon fonksyonè Leta, li vòlè byen Leta ke yo konfye l pou li jere, e tout sa ke moun sa li menm yo te konfye l, e tout sa ke l fè an vyolasyon a konstitisyon an, sa vle di moun sa, li ta dwe sibi yon pèn de travo fòse a pèpetite san yo pa retire anyen menm yon jou ladan l. Jodi a, ki sa k pase? Konstitisyon an toujou egziste, atik sa a toujou ret ladan l. Nèg antre nan Leta, yo fè sa yo vle. Dezyèm aspè kote nou pral jwenn lòske w panse èske gen moun ki kondane, se vre, ann Ayiti nou te genyen yon sèl pwosè ki te fèt avan ke m rive sou li, men nan atik 185 konstitisyon an, li bay Sena larepiblik la pou ke li kapab erije l an haute cour de justice. Pou ke li kapab jije prezidan de la repiblik e ke yo montre w ke men ki fòma ki ta dwe kòmsi e fèt lòske ta genyen se chanm depite a k ap pote l an akizasyon 2 tyè epi kounye a la men yo di w ke lòske chanm depite a li menm li fin fè l, li di w konsa ki moun ki tonbe anba atik sa, anba atik 21 an? Se moun ki prezidan, se moun ki te premye minis, moun ki minis, sekretè deta, depi moun sa yo yo fè malvèsasyon oubyen eksè pouvwa, nenpòt deli oubyen krim ke yo ta fè nan egzèsis fonksyon yo, ou dwe mennen moun sa devan palman an. moun ki fè pati de konsèy elektoral pèmanan, moun ki fè pati de kou siperyè de kont administratif, moun ki fè pati de sistèm jidisyè la, swa w se jij, oubyen ou se yon ofisye nan yon ministè, oubyen nan kèlkeswa nivo ke w ta ye a. Depi ou ta fè pati de enstitisyon sa yo, ou ta fè yon bagay nan tout sa yo di la yo, ou ta fè yo, ebyen, kisa k t ap pase? Yo pral pran w pou yo mennen w devan lajistis. Men, kisa k pase? Nou pral wè ke ann Ayiti, genyen yon sèl fwa, se te an 1904, se prezidan Nord Alexis, yo te pral fè sa yo rele pwosè de konsolidasyon. Si yon moun te gen chans pou li liv Alain Tournier, ki gen tit Quand la nation demande des comptes, w ap gen yon ide plizoumwen de kisa ki pase, kòman pwosè sa a te fèt. Lè l t ap fèt, se pa sèl Ayisyen ke l te gen ladan l, li te gen Alman, li te gen Fransè ladan l. Se nan moman sa a, se ke yo te pral voye de bato vin fè presyon pou ke yo pa jije Fransè avèk Alman, paske yo di yo pa ka kite nèg ap jije blan. Sa vle di, anndan pwosè sa a, ou pral vin jwenn ke gen de kondanasyon ki pral fèt. Ou pral vin jwenn ke yo kondane, yo kondane Vilbrun Guillaume Sam, yo kondane yon lòt ansyen, yon lòt moun ki pral vin devni prezidan ankò nan peyi a, ke yo pral mete apre nèg sa yo, Tancrède Auguste pral vin prezidan e Cincinnatus Leconte pral vin prezidan. Ò, tou le 3 nèg sa yo, yo te pran pèn, genyen ki te pran pèn maksimal e genyen ki te pran jiska 15 an prizon. Men, kisa k pase? Ou pral vin wè ke si nèg sa yo, yo menm, pèn ke yo te ba yo, yo te pije l. E gen youn nan bagay ki di ke si anndan sosyete a pa genyen de gwoup de presyon ki ap egzèse sa nou rele petèt sosyete sivil la, se youn nan bagay ki manke ki fè ke kòmsi nan aplik, lòske kòmsi gon seri de enstans oubyen gon seri de bagay ki ta dwe fèt anndan yon seri de enstitisyon leta ki pa fèt, pa gen pesonn k ap voye je, pa gen pesonn k ap di, ey, sa a pa fèt byen non, kouman l fè pa fèt? Sa vle di, ou vin wè ke gen de baryè ki drese pou ke sa a rete konsa, pou ke se jan li al rete. Si 3 nèg sa yo, Vilbrun Guillaume Sam, Cincinnatus Leconte avèk Tancrède Auguste, nèg sa yo ki te genyen, kòmsi tankou pèn sa yo, yo te pije pèn yo, enben, nèg sa yo, yo pa t ap janm vin prezidan nan peyi a, paske yo t ap konnen ke nèg sa yo se de vòlè ke yo ye. Lòt bagay ki pase, ou pral vin wè ke sa pral vin kreye yon sòt de, anndan sosyete a, ou pral vin wè ke li pral vin tounen yon nòm anndan sosyete a. Sa vle di, ou mèt fè l, li pa anyen, y ap padone w kanmenm. E se apre sa ki pral vin fè ke depi 1904, nou pa janm gen anyen, pa janm gen sa yo rele redisyon dè kont ki fèt pou delapidasyon kès Leta. Se sa k pral fè w wè, avan 1986, Jean-Claude Duvalier avèk madanm ni, madanm sa a ki se yon gwo manman chat ki odasye anpil, a chak fwa w nonmen non l, li soti pou l dechire w. Men, se vòlè pou w pa t vòlè kòb peyi a pou yo pa nonmen non w. Ou pral jwenn rapò 2004 kote ke avèk Paul Denis ki pral di w ke men ki valè kòb ki detounen o nivo de administrasyon Leta, e ou pral vin jwenn rapò ke yo fè sou lajan koperativ ke yo pral di w tout lajan sa yo disparèt, epi ou pral jwenn le fameux scandale Petro-Caribe. Epi resamman la, kisa nou pral wè? Ou pral wè ke e. Pa sèlman petwo non, pwofesè Belin. Nou gen lajan kowoperativ. Non, mwen di sa tou. Pa sèlman petwo non. Wi, mwen mansyone lajan koperativ la tou. Epi sa ki pral pase, ou pral vin wè ke li pral ale tèlman lwen kote ou pral vin wè ke anndan sosyete a, gon seri de moun ki te wo grade, swa moun nan te prezidan chanm sena oubyen l te okipe yon wo fonksyon, ou pral wè ke yo pral pote des akizasyon sou li kòm li se vendeur de drogue, vendeur d'armes, Kote ke zam a fe, kote yo pral pran moun sa yo pral mennen yo nan prizon Etazini. Ò, yon enstitisyon si prestijyez ki se le parlement, lòske yon moun te prezidan Sena, pou wè y ap pran moun sa, vin depòte l Ozetazini, vin mete l nan prizon paske li se yon machann dwòg. E ou pral vin wè ke nan dènye jou sa yo, politisyen ayisyen yo pral tèlman vin dekriye avèk moun ki pase nan fonksyon piblik la, ou pral vin wè ke Etazini avèk Kanada pral mete de lis kote yo pral di ke, atansyon, gon seri de moun ki vòlè kòb peyi yo, yo vin sere yo lakay nou, yo achte kay, yo gen apatman, yo gen bato, yo gen rach, nou sezi yo paske se vòlè yo ye. Ò, kisa k pral vin pase? Pi devan, semèn sa yo, kisa w pral vin wè? Ou pral vin wè Lèzetazini ki pral deklare Edmond Beauchute persona non grata. E persona non grata l pral deklare l, se pa pou lòt bagay, se pou vòlè, kote l pral di ke nèg sa se yon kowonpi, se yon bèl ti non ke yo ba yo, yo rele yo kowonpi. Sa vle di se pou moun ki pi ba nan sosyete a pa konn kisa yo fè. Men moun sa yo se vòlè yo ye, kaziman. Èske w konprann? Sa vle di, ou pral vin wè ke jodi a, pa genyen aksyon ki pran kont moun sa yo. Menm lè Etazini, Kanada, oubyen Sendomeng di ke yo sanksyone moun sa yo, men kisa ou wè k pase? Tout moun kwaze de bra yo, komisè gouvènman pa fè anyen, pa gen jij, pa gen anyen. Resamman la, yon sèl jij ki te fè yon ti aksyon, se jij Jean Wilner Morin, avèk anpil respè ke m gen pou li, paske mwen, se yon moun ke m konnen, e li te fè, nou te fè 2 jou travay menm kote nan yon enstitisyon, se ke m konnen se yon jij ki trè serye e mwen ba l anpil kredi pou travay ke l ap fè e m ta swete ke li jwenn anpil pwoteksyon pou sa l ap fè a. E se youn nan jij tou, si yo ta nome l kòm jij ki pou kwape kòripsyon an Ayiti, mwen, m si e sèten, m pa di ke se lòm pa ka chanje non, men m ta mize sou jij Jean Wilner Morin pou l ta kwa, si yo ta ba l otorite pou l kwape tout vagabon sa yo, l t ap fè yo. Sa vle di nou vin wè ke peyi a vin pèdi valè, menm o nivo de moun ki pi nan pi wo nivo elve. Pa egzanp, yon moun ki se yon anbasadè, ki reprezante yon peyi, pou wè yon lòt peyi ap deklare w persona non grata paske ou se vòlè. Sa vle di, jodi a, nou mande ki kote nou prale nan sosyete a. Èske n ap janm rive ka rekonstwi sosyete a pou ke nou gen sa rele de valè, kòmsi lòske n ap pale de valè moral, etik, pwofesyonèl, tou sa, èske n ap janm rive nan bagay sa yo? Paske lontan yo te konn anseye enstriksyon sivik a lekòl, kote yo te konn montre w ke moun nan men sa l dwe fè, men sa l pa dwe fè. Bon, pa gen bagay sa yo ankò. M pa konnen ki kote n prale, ki kote n ap rive. Alò, m remèt kòn nan ba nou, nou kapab ajoute kèlke choz. Wi, pwofesè Bellin, m vrèman apresye de dènye naratif ou a sou anbasadè, gwo anbasadè, gwo vòlè a, e se Bocchit ki fè tout katastwòf sa nan van de politik ekstèn peyi a, kote lòt peyi di se vòlè l ye. Bon, nou pa bezwen pè demen la, lè l pase nan dcpj, yo ba l kazye jidisyè vyèj, wè sa m di w, se pa anyen, nèg sa pa janm fè bagay. Se konsa sistèm nan fonksyone. Sètadi nou menm pèp, nou toujou ap bay moun sa yo privilèj la nan sosyete ayisyèn nan. N ap gade, se pa sèlman Bocchit ki se gwo tonton vòlè. Tout diplomat ayisyen, tout se vòlè. E yon jou n ap pral fè yon emisyon dirèkteman sou diplomasi ayisyèn nan ki gen enkonpetans, medyokrite, nepotizm, tout sa yo nèt paske gen yon pakèt, wi, gen yon pakèt diplomat, nou pa konn kote nèg sa yo etidye, nou tande yo nan diplomasi, pi sa k pi tris la nan diplomasi ayisyèn nan, Menm kontwòl sosyal la pa ka fèt non. Mande Bocchit, mande minis afè etranjè la, konbyen Ayisyen k ap viv nan peyi etranje. Mande minis afè etranjè an Ayiti a konbyen timoun ayisyen ki fèt. Yo pa konnen, m ap gade, m te gen chans travay anba anbasad de Frans avèk kèk zanmi. M ap gade kòman nan kowonaviris la, E kòman yo fè kontwòl la? Moun ki mouri yo, tankou etranje ki mouri yo, fransè ki mouri yo, e anbasad de Frans ede, gen yon fon pou ti fransè ki fèt o Brezil, yo kapab al finanse lekòl yo. Men, n ap gade Ayiti, anbasadè ayisyen o Brezil, bon, li pa fè anyen. Chita, kouri machin, pa fè anyen. Paske nou dwe nou menm, nou dwe ede peyi a nan fason pa nou. Paske nèg sa yo, se modèl nou yo ye. Depi w wè anbasadè visye yo, yo wè nou tou. Kòman yo fè yon anbasadè ap fè fo dokiman pou lòt nasyon, alò ke nou menm nou gen dokiman, nou pa ka jwenn li. Tout sa yo se de fòm, fòk nou pale bagay sa yo, paske si nou pa pale yo, kiyès k ap pale yo? Paske nou menm nou pa gen anyen nan men nou. Pa gen moun ki ka kowonpi nou, paske nou toujou di sa, nou rezoud pwoblèm sa deja. M pa konnen, Enjenyè Gitmi, si w ta swete ajoute kèk bagay sou, nan dènye bagay sou kòripsyon yo, kòman w wè sa, ou viv de sa, pa pòte ansyen ajan fiskal, m pa konnen, enspektè fiskal o nivo de GI. Ou gen yon naratif vrèman enpòtan ke ou pral rakonte nou. Mèsi, Jennifer. Mwen, kisa mwen toujou diskite ansanm avè w, bon, menm ke kounye a nou live, se ke depi lè m ap grandi tou, m te toujou ap viv pwoblèm ki gen o nivo administrasyon leta. Paske sitou DGI, paske papa mwen li menm se te yon ansyen anplwaye DGI. E kisa mwen menm mwen konn viv? Èske w ka imajine w, mesye, pou yon anplwaye pou l deplase avèk kaye leta a, biwo a, epi pou l al avè l lakay li? Epi dèfwa pou w ap jwenn apantè oubyen notè, men le pli souvan se apantè yo, paske se yo menm ki toujou bezwen pou yo transkri akt pou yo. Paske transkripsyon akt yo, m panse ke yon moun ki gen pi bon enfòmasyon ke sa kapab vin demanti m, w ap wè se nan DGI y al transkri yo. Mwen menm, m ekri nan kaye sa yo. Men kounye a, kesyon ke n ap poze tèt nou. Alòs, ou p ap travay nan leta, ou enskri? Non, m p ap travay nan leta. Poukisa m ekri nan kaye sa yo? Paske yo oblije bezwen sèvis yo pase rapid, e se menm bagay sa tou ki genyen o nivo eta sivil yo nan kesyon ak de nesans. Ofisye eta sivil lan, w ap wè kaye yo lajè sa. An moutre nou byen. Wè yo? Yo gwosè liv sa k nan men m nan la. Ofisye eta sivil yo toujou kite on 10 oubyen 20 paj kote ke de moun ki bezwen jwenn dokiman yo rapid, ki pa pral pase mizè avèk tout lòt moun, ou gon kòb espesyal ke w peye. Epi ankò tou mesye, kòman w ka konprann tou, Leta deja fikse yon pri. Leta deja fikse yon pri, li di w men konbyen kòb pou yon ak de nesans fè, men konbyen kòb si w ap transkri yon ak, pa egzanp, ou se yon apantè, ou fin fè relve, plan d'apantaj yon tèren, epi ou pral transkri nan DG, men konbyen kòb pou peye sa. Men èske enspektè a ta gen dwa pou l ta pran liv sa a, pou l al avè l lakay li, epi kote ke e w ap jwenn apantè a pou l pral oblije al kote enspektè sa a, swa pou l ba l on lòt kòb anplis, dekwa ke pou l ka fè vit transkri ak li an pou li. Paske gen de bagay ki mete l, gen de bagay moun nan jwe sou ou. Premyèman, konn sa l vle? Se sa fè ke nou toujou pale de trafik denfliyans lan. Moun nan konnen ke li se yon moun ki enfliyan, ki enfliyan anpil. Enspektè a gen dwa vin lakay li la, li di non l p ap fè l. Malgre tou li menm li pèdi kat batistè paske li pa t sipoze pran kaye a tou pou l deplase l al avè l lakay li. Paske lide an swa, se sa fè nou di, depi entansyon an se pou w obteni, pou w jwenn yon avantaj de manyè ilegal, se koripsyon l ye. Pa gen deba sou sa. Afè moun ap vin di w non, se paske w entelijan nan sosyete a, non. Tout entansyon yon moun pou jwenn yon bagay oubyen pou fòse yon moun fè yon bagay pou ou ki pa koresponn avèk nòm ki etabli nan sosyete a, avèk sa lalwa mande, se koripsyon l ye. Pa okipe pèsonn moun k ap pral vin vann nou pou lòt bagay. Se koripsyon l ye. Se sa fè ke tout fòm de pratik sa yo, fò nou kesyone yo men nan sosyete a. Paske lè nou pa kesyone yo, nou rete sou silans nou. M pa rete kwè se silans lan ki pral chanje sa. Se sa fè ke jounen jodi an, m panse ke jenès la nou sipoze konprann ke tout kote ki gen fòm de pratik sa yo, lè nou parèt nan men nan yon biwo, lè nou gen yon bagay pou nou regle, depi nou voye je nou, nou wè frè leta mande pou yo a, men konbyen kòb leta mande pou yo a, se pri sa pou nou fè l. Raketè mande nou yon lòt kòb, se pou nou denonse moun yo. Moun k ap travay anndan an mande yon lòt kòb tou, se pou yo denonse yo. E m pral di w, konn sa fè nou pa renmen denonse? Depi nou timoun, yo stigmatize nou tou avèk sa. Paske lè w lekòl, mwen menm, m viktim de sa. Epòk lè m te lekòl kay frè, o Gonayiv. M te gen yon madmwazèl yo te rele Madam Anita, li mouri kounye a. Yo pa t dakò pou yo te bat nou, pou yo te itilize bout baton pou yo te bat nou. Men li menm li toujou gen bout baton men nan ti bwa l jiskaske, epi li te ban m yon kout baton, m al resevwa l nan zye mwen. Lè manman m ale, pou manman m al fè tchòbòl devan lekòl la, bagay sa yo, epi frè a kalme manman mwen, tou sa. Ou konnen malgre m te di manman m sa, m te di moun lakay mwen sa, madmwazèl la kisa l fè, li egzèse yon presyon sou mwen nan sal la, li fè yo fèmen tout pòt yo, epi li wonfle m anba baton paske mwen t al di sa. Kounye a li di m, se dezòmè lè m wè yon bagay ap pase pou m al rakonte l. Enben m fè tout vi m, sa vle di pandan m kote frè a, bagay pa mele m, m mèt te wè yo t ap tchwe timoun nan la, e pwofesè a t ap aji yon fason, e nou menm nou vin pa gen nesesite pou nou di sa. Paske yo aprann nou pinga nou denonse. Kidonk, lè yon timoun ap grandi konsa, jan de konpòtman sa yo pa bon pou sosyete a. Paske kèlkeswa sa w pral antre ladan l, ou p ap janm gen tandans pou denonse. Paske ou leve pou yo di w non, pa denonse. Mwen menm m panse ke nou bezwen yon lòt fòm leta. Men leta nou bezwen an, m pa rete kwè se nan fason ke nou konprann sistèm sa, e se avèk sistèm sa. E jan w wè ke lòt enfliyansè toujou ap pwone l, m panse ke sistèm sa se yon sistèm ke nou dwe chavire. Nou dwe gwoupe nou yon fason ke pou nou mete sistèm sa KO. Paske sistèm sa, li pa gen anyen ke li pwodui ki se kòripsyon nèt, epi se pa yon sistèm vrèman ki bezwen gen kontwòl nou, jan w wè pwofesè Bellin sot di an, alèkile nou tout nèt la, nou nan peyi etranje, m pa menm kwè leta konnen ke n ap viv aletranje. Ou konprann? M pa menm kwè leta konnen ke n ap viv aletranje. M panse ke se yon sistèm ki mande ke pou nou kraze l plat nèt, paske se yon peyi e koripsyon gangannen nan tout wo nivo ki genyen menm nan administrasyon piblik ni prive, e menm moun wè ki gen ti biznis li bò lakay li, tout moun nèt benyen men nan koripsyon. Wi, vrèman enteresan. Avan nou tèmine, pwofesè Bellin, m gen yon dènye kesyon, ki se yon sijesyon tou, e li kapab yon pwopozisyon. N ap pale de kontwòl sosyal, n ap pale de kòripsyon. Kisa nou ta panse si lejislati k pral vini an ta kreye yon pwojè de lwa sou dijitalizasyon peyi a? Èske sa p ap ede peyi a nan sa l ap viv la aktyèlman la? Dakò, nou te di, mesye, ann rekòmanse peyi a a zewo. N rekòmanse tout peyi a a zewo, tout vòlè yo nèt. Èske, bon, n rekòmanse peyi a a zewo a, tankou Bocchit ki fè tout dega sa nan diplomasi ayisyèn nan, èske Leta ayisyen ap, nan rekòmanse a zewo, èske y ap mete vòlè nan kazye jidisyè, mesye? Bon, se yon kesyon. Ban m di yon ti bagay. Se plizyè fwa n ap rekòmanse a zewo. Plizyè fwa nou antre men nan demach nou di ann rekòmanse a zewo. Ann swiv tout revòlt popilè ki te genyen dan le pase, rive jiska jounen jodi an la n ap tande pale de Bwa Kale. Se te tout nèt, nan ki finalite yo, kisa yo te ye? Se te pou nou rekòmanse avè zewo, pou nou rekòmanse a zewo. Kidonk, rekòmanse a zewo a, se pa leve yon bon maten nou di oke, n ap rekòmanse a zewo, epi nou di nou pral dijitalize peyi an, epi nou kenbe menm sistèm nan, kote ke ki gen sistèm nan toujou ap bay jarèt ansanm avèk menm gwoup, menm gwoup nèg, si w pèmèt mwen itilize konsèp ou a, negwokrat yo, se de moun sa yo pou nou toujou ap pran, mete nan sistèm nan. Sou menm kesyon Bocchit, m konnen yo presize ke anbasadè yo dwe renouvle. Alò, kòman eksplike ke yon nèg fè prèske 20 an kòm anbasadè? Sètadi, èske se Bocchit sèlman ki gen plis konesans oubyen ki konnen diplomasi ayisyèn nan pi byen? Se paske nèg yo, yo gen yon sistèm ke ki mete sou pye, sistèm nan konn ki nèg ki pou rete la tèl kote, ki pou fè travay li. Jan w wè talè a, lòt ap eksplike nou, pwofesè Berlin, gen de, fò nou fè diferans sa an Ayiti. Gen de pòs, se selektif yo ye, se pa, se pran yo pran moun nan, epi yo depoze l la. Moun nan pa bezwen konn anyen ankò. Yo pa bezwen konnen si w te konn anyen nan diplomasi ou pa, yo pran w epi yo depoze w la. Sètadi ke toutotan ke sistèm nan poko deside li di ke n ap chache yon lòt moun pou nou mete nan plas ou, oubyen tou, ou menm tou si w santi ke ou ka negosye pou fè travay sistèm nan, epi that's it w ap rete la, pa gen pèsonn k ap retire w. Ann poze tèt nou kesyon, poukisa Gonayiv se lè w pral di yon moun sa, w pral di Poukisa se yon fanmi sèlman ki responsab kesyon eta sivil pandan plizyè ane? Non, n ap pale, n ap pale, n ap pale, n ap pale de la phase de la torture. Fanmi an, si w di fanmi an. N ap pale, n ap pale, non, non, m dakò ansanm avè w. N ap pale, n ap pale de la famille Latortue. Kon a, ou pral di sa, yon moun pral di konsa ke, men non, yo te leve, yo te jwenn granparan yo, se sela. Men, sètadi ke, wi, se vre, m pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. Men poukisa, men poukisa se yon gwoup moun, e alòske se pa mache l ap mache byen. W ap jwenn andedan ofisye sa, lè w ale andedan ofis eta sivil sa, mwen menm mwen te gen papa mwen ki te mouri, m ale m al fè yon ak de desè, m fè ak de desè a, lè m al chache ekstrè desè a, apre 2 zan, yo jwenn ke l pa anrejistre. Nèg yo fè m ap peye kòb sou kòb ankò pou yo refè l pou mwen ankò. Sètadi ke nèg, gon sistèm menm ki mete, kote ke menm ke ou bezwen ta fè yon bagay, yo mete li nan yon fason ke bagay sa fò w peye menm 3, 4 fwa pou arive fè l. Exactement. Se pa konnen ke, se pa konnen ke yo pa konnen ke lè yo ba w dokiman l pa bon. Non. Se konnen yo konnen ke yo gen yon dezyèm kòb pou yo fè avè w ankò. Wi, enjenyè, nou rete 5 minit la pou n tèmine, n ap pase yo konnen, yo konnen gen yon dezyèm kòb pou yo fè ansanm avè w ankò. Alò nou ka rete nou fè tout vi nou pou nou aksepte yon peyi konsa, pandan w fin rive nan yon peyi devlope, ou gen yon ak de nesans, epi lè fini yo di w li pa bon pandan plis de 18 lane. Wi, wi, wi. Enteresan. E pwofesè Bellin, nou gen 4 minit, 4 minit ki rete la, jiska toujou fè konsiderasyon final de tout sa k ap pase. Mèsi anpil, pwofesè Gemny. Se ke sa nou konstate, se ke kòm nou konnen, anndan tout sosyete genyen yon bagay ki rele la résistance au changement. Sa vle di, lòske genyen yon chanjman ki dwe anonse oubyen ki dwe fèt anndan yon sosyete, toujou genyen yon seri de moun ki la ki pou sèvi de baryè ki pou anpeche travay sa yo fèt. E se sa k fè yo toujou di w ke gon seri de travay, at least li dwe pran oubyen minimòm tan ke l pran se 20 a 25 an. Sa vle di se tout yon jenerasyon ki pou prepare, ki pou pran larelèv anndan yon peyi. Pa egzanp, si w ap pran Ayiti, se ke sistèm nan rejenere tèt li. Sa vle di, lòske sistèm nan rejenere tèt li, moun ki antre anndan sistèm nan, se swa ou kokobe oubyen ou aksepte vin konwonpi. Sa vin fè ke anndan sistèm nan vin pa kapapab genyen sa yo rele chanjman. E youn nan bagay ki enpòtan, sa vle di nou genyen yon sa yo rele absans moun. Nou manke moun. Sa vle di, kisa nou jwenn? Kòripsyon li ankouraje ann Ayiti, yon absans de aplikasyon sa lalwa di ak desizyon ki dwe soti nan sistèm jidisyè a konsènan moun ki fè malvèsasyon, fòfetè, vòlè, delapidè, kèlkeswa bèl ti non ke yo ta vle ba yo a. Sa yo, yo konsidere kòm deli e kòm krim. Yon moun ki fè yo nan egzèsis fonksyon ke w te okipe, ou ta dwe resevwa yon pèn. Depann de ki akizasyon nan yon moun ke yo pote sou ou, swa yo di w fè yon deli oubyen w fè yon krim, ebyen, gon sanksyon penal ke w ta dwe jwenn pou aksyon grav sa ou pote a. Li dwe, moun sa li ta dwe peye amand, e li ta dwe sa rele al pije pèn ni, sa rele pèn anprizonman ke yo ba li a. Gen yon lòt konsekans ki kapab mande pou moun nan peye domaj ak enterè, paske lòske yon kòb ki ta dwe al ede kolektivite, lòske ou fè yon kòb pou lekòl ou vòlè l, yon kòb pou te fè wout ou vòlè l, sa ke sosyete a li viktim, ou ta dwe peye sa rele domaj e enterè a pati ki viktim nan, ki se leta oubyen nenpòt lòt sa l ta ye a. Gen yon bagay ke yo ta dwe fè. Pa egzanp, lòske ou sot pran ka mesye, m manke di mesye wi, paske mesye a pa gen, nou pa ka rele l mesye. Bwochit, se yo, yo dwe pèdi sa rele repitasyon yo. E yo pa ta dwe janm travay nan leta nan kèlkeswa fòm nan. E m panse ke youn nan bagay pou yo ta fè Ayiti, se ke enjenyè a sot di li, fòk yo ta fè sa rele yon mize, kote yo mete foto tout nèg sa yo, tout moun sa yo ki travay anndan gouvènman, ki delapide oubyen ki vòlè, oubyen nan nenpòt enstitisyon leta, kote moun sa li fè koripsyon, li vòlè, yo ta dwe mete non moun sa yo, pou moun sa yo pa janm tounen nan figi moun ankò, pou yo, moun sa yo pa vin di ke y ap vin fè politik, e ke definitivman se la chanjman ap soti. Toutotan nou pa prè pou n fè jan de sakrifis sa yo, nou pè, nou p ap fè yon pa, n ap toujou rete jan n ye a, yon pa kita, yon pa nago. Mèsi pwofesè Bellin, n ap bay enjenyè Guedby yon minit pou l fè yon konsiderasyon final e apre mwen ap tèmine avèk li. Bon, sa sèlman m ap ajoute, se pa anpil bagay. Bon, mwen m ta vle se ou menm ki pou ta fè li paske jan pwofesè Bellin ajoute, li pale de nou gen pwoblèm moun. E jan nou toujou diskite, e m pa kwè lè nou pale de pwoblèm moun nou gen an, m pa vle kòmsi pou moun yo ap gade li, men nan yon aspè byolojik, sètadi ke pou moun nan, gen moun ki ta di w, oh, ou di nou gen pwoblèm moun, e tout pil moun sa yo ki genyen an. Men non, lè nou pale de moun, nan sans ke n ap pale a la, n ap pale de logos la. Sètadi ke de moun ke ki kapab reflechi e ki kapab konprann ke nan ki sitiyasyon nou ye jounen jodi a, e ki kote ke nou bezwen, nou vle rive tout bon vre antanke pèp. Se sa sèlman ke mwen t ap ajoute. Mèsi enjenyè Guedby, mèsi pwofesè Bellin. Jodi a, emisyon an te vrèman enteresan. E sa m ta renmen, m ta renmen tèmine, m ta renmen di, emisyon sa a, li pa gen pyès moun k ap finanse l. Li pa gen pyès moun k ap oryante l tou. Se yon ribrik ke nou menm, nou mete sou pye pou nou kapab fè yon sòt de fòmasyon e konplemantè pou moun ki ta swete aprann. Sètadi tout sa nou di yo se verite yo ye, yo kapab manti tou. Sa pral depann de moun k ap tande a. Isit la pa gen patizan politik. Epi nou p ap janm militan politik tou. Lè w pale de militan politik ann Ayiti, ou an mil goud. Paske ann Ayiti, politisyen, pa di politisyen, delenkan politik sa yo, yo pa apresye moun ki gen konesans. Mwen raple m gen plizyè delenkan politik sou rezo sosyo a ki bloke m. Tankou w ap jwenn ansyen premye minis la, misye te bloke m. Paske pou yon kont opinyon, paske nèg sa yo, se de vòlè yo ye, se de nèg ki gen vis yo ye. Yo p ap janm dakò pou jenès la mete yon limyè sou lòt. Se nan kontèks sa, nou menm nan Ayiti Konsta, nou pale avèk bouch nou byen metrize e byen di. Yon moun ka pa aksepte ak sa n ap di yo, paske nou pa bezwen pou apiye tout sa nou di yo. Men depi yo gen verite ladan l, Ayiti ap benefisye. Se nan kontèks sa nou menm, nou p ap chache moun k ap vini avèk yon ide de pa m pi bon. Men jiska prezan, n ap wè kòman Ayiti ye la, tout analiz nou fè yo, des analiz, w ap wè depi se blan k di l, tout moun aplodi. N ap gade dènye moman sa, nou te fè deba sou bagay k ap pase ann Ayiti a, anpil moun joure. Men depi se blan k di l, oh, yo bat bravo. Paske nou menm, nou pa kiltive, nou pa renmen sa. Depi se Ayisyen ki di l, li pa bon. Se nan kontèks sa, emisyon nou yo ap toujou konsa. Epi m felisite pwofesè Bellin ki toujou solidarize avèk Ayiti Konsa. Se lidè a, lidè k ap byen fè bagay avè nou. Dè moun ki gentan rezoud pwoblèm grangou yo. Mwen sa m di w. Paske isit la, nou pa di mete kachap, mete zèl. Se nan kontèks sa mwen vrèman kontan de jodi a, de emisyon nou fè a, de kontwòl sosyal epi kòripsyon, ki se yonn nan premye endis ke Ayiti nou ta bezwen genyen an. Fòk nou kòmanse panse de kontwòl moun yo, natalite, konbyen moun ki fèt. Se sa ki enpòtan. Epi ankò tou, fòk nou pran abitid tou pou nou ankouraje moun yo tou pou yo pwomouvwa entegrite pito. Sa vle di, olye nou chita n ap baze yon sosyete sou bouki ak malis, ou konprann, fò nou retire sa mòd de panse sa yo. Ok, mèsi anpil. Nou swete nou ribrik la. Dakò, mèsi a ou menm tou, Rey. Mèsi a ou menm tou, Nèg Pwovens. Bye bye. Mèsi, à la prochaine. Dakò.